Tenten prizon. Gad kote m vin rankontre avè w la menm, m pa panse se si m t ap rankontre avè w la jodi a non papa. Ebyen, e konsa yo patnè m. Monchè men. Pafwa e lè w pa make yon rankontre ak yon moun epi w fè rankont fasil avèk li. Ou pa konn ti chita non, chita non. Paske fò n pale wi menn. Fò nou pale. E lè w konn lekòl la pral ouvri la menn paske e m pa gen kontwòl ankò menm. Monchè menn an palan de sa la menm, m gon bagay ki sot pase m la bòs. Sa k pase w menm? Monchè, e ou wè de medam m konn ap veye yo? Wi. M te konn ap pale avè ti jòn nan premye fwa a. Wi. Ou konprann? Men vin jwenn la a menn jodi a la a, e depi lòt jou la a m sou kontwòl sou lòt ti nwa a ki te avè l la. Wi, m gentan wè kiyès. Wi, bèl ti nwa a ki te avè l la menn la a, m ale la jodi a la pou m te mete gran may la menn. Wi, sa k pase w menm? Monchè, pwoblèm ki vin pase la menn, e lòt ti dat ti jòn nan ki rele Liline nan. Wi. Menm kote a l tou vin rankontre avè m yon fwa la menm, monchè. Bagay la ban m pwoblèm la, medam yo soti yo fè gwo dyòl avè m la. E kòman w jere sa menm? Pa menm vle non, bòs. E kòman w jere sa menm menm? Monchè, lè m ap di w sa la, lè m ale m met m gran may la menm. Monchè, ale m bi oblije ale, m pa menm di medam yo sa. Lè m fè sa pou m kouri menm. Ah, yo pa. Wi. Men w ale kanmenm paske m gentan konn se nèg entelijan w ye. M lage m, m lage m. M lage m yon fwa monchè. Lè m di w sa bòs, e m santi m cho la wi. Paske la, lè m ap imajine w la, m gen chans pèdi tout de medam yo. Non, ou p ap ka pèdi. Men sa w ap fè. W ap al sou ti jòn nan, w ap mande l eskiz. Monchè, m te ka al mande l eskiz, men jan m wè l fache a, m pa kwè l ap padone m non. Non, di kòm ou pa t konn si se zanmi l nwa a te ye, ou p ap kontinye pale avè l ankò, ou konprann? Monchè, m pa konnen, m boo konnen se pa ou menm m ap voye la al met yon may avan pou m ka mande l eskiz la, paske jan m wè l move a la menm, genlè ak kouman se ta vle voye an ojan. Non, ou konn se patnè m ou ye menn, pou ou mande m sèvis, fò m ba w sèvis menn. Ok menn, n ap mete may. Wi, m ka al met yon may sou li pou ou, m ka al eskize l anvan pou ou, epi apre ou pral pale avèk li, ou konprann? Ok, ok, men an palan de sa la, m gen randevou avèk li la nan 5 è a la menm. Fò m al mete may la. Ebyen, ou pa manke bay sa ou menm. Ebyen, ok menn. Ok menn. Ok, pa gen cho non patnè. Mwen pase m poze m la menn, m ap met gran may. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non papa. Ok.